pase la, si m fè w yon kado pandan m sou? Sa ka rive, m pa konn ki kado l pral ye, m oblije sou. Bon, ou rete nan zòn nan? M pa ret twò lwen la non. M ka poze w yon kesyon? Ou pa gen mennaj? Ou alèz? Ou pa gen mennaj? Ou vin chita ap ban m blag la. Se mennaj ou pa renmen? Non, afè mennaj la, m poko nan bagay sa yo. Se moman e mwen, jan m konn sòti ak moun mache la, sa m ap fè tout moun sòti. Afè mennaj la m poko nan sa. W ap pran m. Ou se yon bo ti gason la. Ou panse ou t ap janm fè vi w san mennaj? Menm lè w bo ti gason, gon lè pou fè mennaj. Sa, sètadi ke m di w mwen poko gen mennaj. Se pa ke m pa ka gen mennaj. De tout fason, m pa fin kwè a 100 pousan. Non, se trè enpòtan. Sa w di la, se sa m di w la, se sa. La, m gen ti bagay sa yo, men m espere ke sa. Ok. Ou pa gen mennaj? M gen mennaj. Paske m pa vle bay manti. Dezole. M ta renmen mennaj. Bon, ti mwen te ka renmen nou bò kote m, men si w gen mennaj, sa se pwoblèm. Kòman l wè sa l ap di a ti dam sa la? Sa w t ap di a ti dam nan la? Non, se jis yon enfòmasyon l ap mande m de yon mesye ki nan zòn nan. M di, depi fè wout sa w ap jwenn li, konprann? Depi fè wout sa w ap wè mesye sa nan zòn nan. Ey, pa fè m fè jalou non. Non, mwen pa vle.